Fransè a, wi. Challenge lan, guys. Tu peux de l'eau? Bonjour, bonswa tout moun, m espere ke nou anfòm. Jodi a m tounen ankò yon fwa avèk yon lòt videyo pou nou. Videyo jodi a se yon lòt challenge, ok? Yes! M ap prezante nou Josiane, nou ka konnen l sou YouTube. Kwizinyè. Non channel lan se Josiane Family. Family Josiane, gran jan. Ok. Ok. Pale konsa tou. Mezanmi! Ok, ok. Se pral tonbe. Wi, videyo jodi a se yon challenge kote m pral di kèk fraz an kreyòl epi yo menm yo pral tradui yo pou mwen an fransè. Ok? Dada nan kay la tou wi. Li vire. Wi, Dada nan kay la. Nou ap wè lòt videyo nou fè deja. Anvan m kòmanse videyo a, kòm mwen toujou di, mèsi ak tout ansyen moun ki toujou la avè m yo e byenveni ak tout nouvo nouvèl moun ki fèk parèt yo. Ou menm k ap gad videyo sa ki poko abòne, fè sa kounya, abòne, aktive ti klòch lan pou nou pa rate ankenn lòt videyo m ap poste. Pa bliye kite yon like, yon kòmantè, epi tou pataje videyo a avèk yon fanmi w, yon zanmi w ou p ap regrèt. Pa bliye tou pase sou chanèl medam yo, Kretye Chen Dada, Family Josiane. Family Josiane, epi sa se chanèl mwen, nou konnen deja. Ok. Ok, nou pral pati pou challenge. Nou gen pou nou wè bouyon an trè byento. Hey! Yo ka gentan wè l pandan sa k ap gade videyo sa. A vre? Yeah, yo ka gentan wè l. So, yep, so nou pral fè challenge nan, guys, challenge nan. Fransè a, wi. Challenge lan, guys, challenge lan, jan Bedjine gentan di, se, ou gentan di? L ap pale. Se, l ap pale kreyòl. L ap pale kreyòl. L ap pale kreyòl, epi nou menm n ap reponn an fransè pou li menm. So, n ap tradui sa m di. Yeah, n ap tradui l an fransè. So, nou ta swete nou fè yon good job. Nou konnen mwen menm, guys, m pa, you know, m pa relax nan fransè a. Mwen menm, guys, nou konnen se espanyòl, m pale kreyòl. So, nou pral try, nou pral wè kisa nou ka fè, ok? Nou pral eseye kisa nou ka fè. So, Bedjine ap kòmanse pou nou, guys, pou nou wè kòman challenge lan pral ye. M ap kòmanse tou piti. Ok. W ap kòmanse anvan? Wi. Yeah, apre sa mwen. Ok. Kòman yo di mwen anvi bwè ti dlo an fransè? Tu peux de l'eau? Ok. Nou p ap bay rezilta yo, guys, paske nou pale fransè, yo pa Li byen serye, li. Ok. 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 Chanèl sa va mwen. Ok. Ok. Mwen anvi bwè ti dlo. M pa konn kòman m ka fè l. Ale non, mwen ale. Ok. J'envie. Non, non, non. Ok, bon. Li pa kòmanse pa tu, non? Non? Non. Oh! Wi. Je veux de, je veux, je, ale non, ale non. Je veux de l'eau? Non. Anvi, on va di sèlman. J'ai envie. Se pa j'ai envie, non? Ou ka di j'ai envie. J'ai envie. Pa, sonje j'ai, ou pa fèmen, ou pa fèmen bouch ou. Je. Non. J'ai. J'ai envie un peu de l'eau. J'ai envie bwè de l'eau. J'ai envie bwè de l'eau. Bon, bwè sa, ale. Ann ale, ki jan w di? Ou ka di, j'ai envie. Oh. Oh, m te di. Oh, pito e sa m te itilize, guys. Ouais, oh. Tou pi senp, j'ai soif. Oh my God, ok. Ou ka di j'ai envie, ou ka mete j'ai soif. Ouais, m te di j'ai envie. Ok. Ok. Ok, kòman yo di, tankou si telefòn ou ap sone la, kòman yo di reponn apèl sa pou mwen? Tankou ou k ap di yon moun an fransè, reponn apèl sa pou mwen, silvouplè. Nou konn sa k pral nan tèt mwen la? Kòman? Take the phone, wi. Pran pran telefòn nan nan anglè, n ap sèvi. Mezanmi, fransè a kòmanse pou al di bagay la. Ok, Mario, start. Alò, voyons. Non, mais ça va. Non, kalkile, m ap kalkile, wi. Reponn apèl sa pou mwen, silvouplè. Ok. Prends d'appel pour moi, s'il te plaît. Ale non. Konsa m ta pral di tou. Manti. Ok, se telefòn w ap sone, ou ka di répondez pour moi, s'il vous plaît. Oh, Jezi. Ou ka di. Gade, bagay la pa menm nan fraz kote Marie-Jo te mete l la, non. Pran, kòman w di? Répondez pour moi, s'il vous plaît. Oubyen ou ka di. Trè fasil, wi. Yeah. Sou panse bagay la menn. Bagay la Tankou kreyòl la, ou reponn apèl la. Wi. E li nou pral wè talè. E li talè pral wè bal la. Nou pral wè li. Ou ka di l plizyè fason, paske fransè li pale plizyè fason. Ou ka di l yon lòt jan, tankou telefòn ap sone la di, prends-moi l'appel, s'il vous plaît, oubyen ou di, prenez pour moi l'appel. Oubyen kòmanse nenpòt jan. Ok, kòman yo di telefòn mwen dechaj an fransè? Mon portable décharge. Ou wè gon bagay anndan, nan mitan pòtab lan avèk dechaj la. On vèb. Mon portable est. Mon portable est déchargé. Mwen pa pran bagay mwen ankò, mwen di la, mezanmi. Ke mwen di la, w ap kouri vini, w ap di l tou, konsa m te pral di afè m wi, paske l gentan di mwen kon vèb. Non, mwen gentan fòme li, kounye a la vini, li boure, li di afè. Sa se pou mwen l te ye, mezanmi. Sa nou mèt ban m pran. Paske mwen ta pral di l konsa. Ok. Kòman yo di manje an gou? Sa fasil, manje. Mon nourriture est bon. Kisa? Mon nourriture est bon. La nourriture est bon. Good. Thank you. Mwen tou, mwen tou. Dada. Thank you. Dada, w ap twouve. That's it, guys. That's it. Ok. Epi l di that's it, kòmsi e li di l. Oh my God. Ki lòt bagay m te ka di ankò? Ok, kòman yo di, li byen senp sa m ap di an. Kòman yo di, rele m pita? Wi, wè sa gentan nan tèt mwen ankò la, call me later. Appelle-moi plus tard. Di pita a byen an fransè. Pil. Pa kòmanse la. Appelle-moi plus tard. Plus tard. Plus tard. Plus tard. Appelle-moi plus tard, s'il te plaît. Wi. Hey, hey, l ap fè mwen la, wi, guys. Ay, ay. Yes. Wi, li wè l ap fè bri, wè jan m mete e a nan bagay yo plis. Oh, wow. Ok, ok. Ale mwen, ale mwen. Sa kite m try mwen, Marie-Jo. Wi, mwen try. Ok. Kite m try. Atann, m poko wè lòt non ki pi fasil. Ok, li byen senp tou. Fèmen pòt la pou mwen silvouplè. Wouch. Ou wè sa m te pral di ankò, close the door. Close the door. Ferme la porte. Ah non, non. Oh wi, ferme la porte, silvouplè. Wi. Ferme la porte, yes! Yo senp, yo senp, wi. Men premye bagay ki vin nan tèt mwen, guys, se close the door. Wi. Se tankou m ta pral di l. Wi, e vre wi. Ok. Ok, ok. Èske w fè travay deja nan sal, nan kay la? Kòman w di l an fransè? Èske w fè travay nan kay la deja? Kòman m te ka di fransè? Sa di wi. Sa m pa konn yon moso ladan menm, guys. Li kòmanse pa èske. Wi, e sa m ta pral di la. Est-ce que tu fais le travail à la maison? Li pa bon. Le a pa bon. Non, dans. Est-ce que dans la maison? Travay la pa bon tou. Dans. Est-ce que tu fais. Tu fais. Est-ce que tu fais la, est-ce que tu fais la chose? Non. Est-ce que tu fais. Non. Tu as. Est-ce que tu as fait le travail dans la maison? Travay la pa bon menm. Chose, non? Work. Mwen toujou di non. Epi mwen di work. Mezanmi, oh wow. Ou pa konnen? M pa konnen, m pa konnen. Est-ce que tu as déjà fait le ménage? Ah, le ménage. Oh, ménage. Ménage. Si w te di mennaj, m t ap gentan Oh, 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 kòman w di la? Mezanmi. An kreyòl yo pa di l. Li pa ka di l ap di w ankò. Oh, kòman sa, non? Ok. Ok, bon, pèdi. Nou pa konnen. Ok. Kisa m ta di ankò? Ok, Dada, ou, kòman w ka di an fransè, pitit mwen an rele tèl non? Kòman w ka di l? Sa vin nan bouch mwen. M pa konn poukisa toujou vin nan bouch mwen. Tankou anglè a toujou vin nan bouch mwen. But, kijan w di l? Kòman w ka di pitit mwen an rele epi w bay. M a reponn tou. Wi. Mon. Kòman w di pitit la an anglè? Mon fils. Mon fils, Mon fils. Mon fils. S'appelle. Thank you, Wendy. Mon fils s'appelle Kaysen. Ou te ka di konsa, mon bébé s'appelle Jerry. Yeah, yeah, Ou te ka di tou, mon enfant s'appelle. Yeah, yeah, tout sa yo. Ok. Ok. Oh. Wi, la, dakò. Ok. Èske w fè bebe a manje deja? Tankou èske w bay bebe a manje deja? Fanm yo. Arijo. Oh! Ou la! Oh! Èske bebe a kesyon sou mwen nèt? Èske, pardon? Est-ce que tu as fait le bébé manger? Mezanmi, est-ce que tu as fait le bébé manger? Oh! Est-ce que tu as. Gwosè, lè w pale gwosè, fèmen bouch. Se sa m pale. E pwoblèm nan sa. Est-ce que le bébé mange? Li di bebe. Est-ce, mezanmi, yo pa fèmen bouch nan bebe non. Yo pa di fèmen bouch nan bebe non menm. Oh, mezanmi. Est-ce que, est-ce que, Oui. Est-ce que, est-ce que, est-ce que les bébés. M pa bezwen try. M pa konnen, guys. M pa konnen. M pa ka di. Est-ce que t'as déjà fait manger à l'enfant oubyen w di est-ce que Oh! Sa mezanmi. Oh! Oubyen w di est-ce que t'as déjà donné de la nourriture à l'enfant? Wi. Ok, m pa Oubyen w ka di, se nan plas enfant w ka di bebe. Se lèske m te gentan di. On dènye kesyon, guys. Kòman w ka di mwen te vin lakay ou an fransè? Bedjine viendra à la maison. Aujourd'hui. Mwen te. Non, mwen te? Aujourd'hui, Bedjine viendra à la maison. Non, li pa gen aujourd'hui ladan paske m di w kòman w ka di mwen te vin lakay ou. M pa di kòman w ka. Oh, aujourd'hui a vle di today. Jodi a. Si m te ajoute jodi a nan kreyòl la, m t ap di aujourd'hui. Bedjine viendra à la maison. Ou te di sa deja te vini. Mwen te vini. Viendra se kòm m ap vini, m poko vini. Oh. Bedjine. Mwen te vin lakay ou. Mwen te? Kijan m te ka mete mwen te sa nan anglè? E sa wi. À la maison etant là. Se mwen te a, mwen te a pwoblèm nan. Bon, mwen, Bedjine était à la maison. That's it, pa mete aujourd'hui l do. Paske aujourd'hui a se. Ou fini? Ou t ap vini. Wi. That's it. Se sa. M panse se konsa challenge lan fini. Nou ka wè deja, depi nou konnen nou se yon fransè, nou pa ka pale avèk medam sa yo paske. Mezanmi, pa kole non, paske mwen menm, non fransè. Wi, fò nan. Mwen menm se espanyòl m pale. Ok. Nou bezwen buenos días, ¿cómo estás? Se sa m konnen. Ok, wi. Oh, m pale nou. Ok. Dlo, kòman di dlo? Agua, agua, agua. ¿Qué pasó, qué pasó, amiga? Chao, chao. Chao. M konprann sa. M konprann espanyòl sa yo piti. Yeah, m panse. enjoy videyo a ansanm avèk nou. Ale. Yo di fèmen videyo l gade m, li gade m. Ok guys, nou te kontan wè ti challenge lan. Nou lage an bon franse kalapatcha. Nou konnen nou menm se Kanada n soti, e franse tèt anba. Kantmenm nou distrè nou kanmenm. Ok, pa bliye al gade Bedji. E pa Bedji ki nan dans la Kadilak la non. Al gade Bedji sa. Apre sa, tcheke m, tcheke mèt la. Ok? Ciao. Non, non, ou poko fèmen videyo a la, madam. Eh, men fèmen non. Guys, kounye a la nou pral kanpe videyo a la, ok, paske challenge lan nou te bay jodi a la, m panse l vrèman enteresan pou anpil moun, ok. Nou te ka wè, Marijò poze plis, Marijò reponn plis kesyon ke mwen menm, but m try. Menm menm, pa m try guys, m try, ok, m toujou di sa nan channel mwen, no fransè pou mwen menm, so m try, m try, ok, nou wè tout bagay ki vin nan ti bouch mwen wi. M ap try pou m lage fransè, anglè. Sorry guys, but m try kanmenm. But, m panse se la n ap kanpe videyo a paske, yeah, m panse Bedjine ap fèmen l pou nou. I mean, Mèsi paske w te pran tan w gade videyo sa jiska lafen. N ap wè w lòt fwa nan lòt pi bèl videyo. Bye! Bye!